Ebyen mwen m kontan dèske Bondye fè m gras mwen la. E se bèl bagay lè yon nonm fini nan men Bondye, se bèl bagay. E m santi sa vo lapèn pou yon moun fini nan men Bondye, paske Bondye travay pou sa. E sa ke m konprann mwen menm pèsonèlman, poko gon moun ki nan men Bondye a kèlke nivo pou se pa Bondye k fè l. Bondye pa janm pran moun tou pare. Metye Bondye, djòb Bondye, tanperaman Bondye, se pran moun atè epi prepare l epi fè l sanble yon ba. Se lasosyete k pran moun tou pare. Lasosyete, bon, li pa bezwen rate, li pa bezwen moun ki pa sanble anyen, li pa bezwen moun ki pa gen siyati. Bondye, bon, li pran w san siyati, san adrès. Òfelen, andikape, un rien du tout. Epi li repare. Gade yon kantik. Nou pa pran lòm nan au début de la création non. Nou pran lòm nan nan pwosesis ki kondwi a eta nou ye la. Lòm pechè, lòm ap peye konsekans peche li. Lòm ap soufri, lòm ap jemi, lòm ap fini sou pye. Lòm vini epi l pwale, li pa regle anyen. Li fin fè tout klas li, li pa regle anyen. Pa bliye, ce soir nous voulons parler sur l'homme pécheur devant un Dieu miséricordieux. Ou ta ka poze kesyon aswè a, a ki zye Bondye wè lòm? On zye de konpasyon. Ou ta poze kesyon aswè a, a quel regard que Dieu contemple l'homme? E n ap etidye lòm nan, nan tout konpozan lòm nan, mes chers amis. M ta kapab poze kèk kesyon la pou ke chak moun di nou ki kote ou wè lòm, kote ou wè l. Chak moun ta di ki bò l wè lòm. Nou wè lòm nan prizon, anchene, minote, fèmen nan selil. Ki kote ankò ou wè lòm? Nou wè lòm lopital. Lopital la menm, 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 sa pa gen diskisyon ladan li. E si w ap pale lòm ki lopital, ou pa diferansye, ou pa divèsifye, ou pa detaye les différents compartiments de l'hôpital, w ap manke eksplike lòm nan. Lè nou pran lopital la ki divize an plizyè konpatiman, ou pran lòm nan depi nan anfans li, si w pa vle pran lòm nan depi nan anfans li, w al pran lòm nan depi kote manman l ap akouche l la, nan matènite. Se depi la pou al pran lòm nan. Ou pran lòm nan depi nan matènite, lè w sot nan matènite avèk lòm nan, ou tonbe nan pedyatri. Kote ti bebe ap dezidrate avèk dyare, avèk vomisman. Kote ti bebe andomaje, ti bebe andikape, ti bebe gade, pye li fèt mal, ti bebe a sot nan zantray manman l avèk tout yon defòmasyon fizik. N ap chache lòm nan, n ap mache dans les différents compartiments de la terre pou n jwenn lòm nan. Lopital, nan paviyon kote yo mete lòm nan, nan sant de psikyatri kote lòm nan li fou. Nan psikyatri, kote lòm nan ap pale pou kont li, l ap fè grimas. Lè w antre nan sant de psikyatri, e mesye sa yo k ap fè grimas la, ki moun sa? De filozòf, de medsen, de agwonòm, de avoka. Epi men kote l twouve li, a Bedè, a Signo, sanatoryòm, lòm toupatou. Pa bliye, nous voulons parler ce soir sur l'homme pécheur devant, l'homme pécheur devant un Dieu miséricordieux. N ap etidye lòm nan k ap pakouri latè. Kisa lòm nan ba tèt li kòm disiplin? Lòm nan ba tèt li kòm disiplin etid, lekòl. Wi, m dakò avèk disiplin sa a. Ki wòl lekòl la jwe nan lavi lòm? Li enstwi lòm nan, lekòl la tèlman travay, li divize an plizyè ansèyman. Ansèyman primè, ansèyman segondè, ansèyman siperyè, pou ka rann lòm nan total. E lè lòm nan pase de se twa imaj dansèyman, li vin yon òm dwe, li vin yon òm kapab. Men malerezman, malgre la kapasite de lòm, li pa ka kanpe devan la frajilite de la vi. En dépit de tout etap ke lòm ka pase, lòm reste et demeure un élément fragile. E m ta renmen chak moun la, e ki sou teren an, ki nan lakou a, reflechi sur la fragilité de l'homme. Gran nèg la frajil. Malere a frajil. Savan an frajil. Inyoran an frajil. Chèf la frajil. Sivil la frajil. L'homme en général, c'est l'expression de la fragilité. Kòman nou kapab eksplike, kòman nou kapab prezante la fragilité de l'homme? Nou prezante la fragilité de l'homme sou plizyè aspè. Sou plizyè aspè, on ti moman lòm nan parèt, on ti moman l disparèt. La parole de Dieu déclare, l'homme, ses jours sont comme l'herbe. Il fleurit comme la fleur des champs. Et lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de Dieu dure à jamais. Mes chers amis, lè n ap etidye lòm nan an detay, nou jwenn lòm nan, li fè tèt li twòp konfyans. Gen moun ki met tout konfyans li nan li, nan li menm menm. Et la Bible déclare, malheur à l'homme qui se confie dans l'homme. Malheur à l'homme qui s'appuie sur lui-même. Apui a pa lòt kote, apui a se bon. Poukisa apui a reste et demeure Dieu? Paske apui de Dieu a se yon apui reyèl, se yon apui dirab, se yon apui diy. Tout apui nou bay de lòm, lòm mòtèl, lòm frajil e lòm pasaje. E jodi a m konprann sa fò byen, yon nonm ki vin gen la konesans de Dye, li pa ka apiye sou yon nonm. A kèlke pwomès yon nonm ka fè w, fò l pa t ap mouri. A kèlke ilizyon yon nonm ka fè w di l pral fè sesi, l pral fè sela pou li, ou ta poze l kesyon, di l èske l p ap mouri? Depi lòm nan ap mouri, tout sa l te di w yo, tout espwa l te ba ou yo, yo pasaje, yo frajil, yo mòtèl, epi yo pwovizwa. E m te santi m te byen kontan lè m ap gade otè ki chante sipèb kantik sa a, li di, Mon seul appui, c'est l'ami céleste, Jésus seul, Jésus seul. Les ans s'en vont, cet ami me reste, Jésus seul, Jésus. Men byeneme, lè n ap gade, n ap reflechi sur la fragilité de l'homme, pa gen mwayen pou apiye sou pèsonn paske li branlan. E kèlke espwa yon nonm ta ka ba ou, li pa ka akonpli l paske lòm pa Dye, lòm frajil. On ti kadè, tout konesans. Toutalè a, lè n ap pale w sur les trois étapes de l'éducation, les trois étapes de formation, les trois étapes de moyens lòm mete, les trois étapes ke lòm gen pou l sibi, pou l vin yon òm total. Li pase nan ansèyman primè, li pase nan ansèyman segondè, li pase nan ansèyman siperyè, e lè l fin pase twa ansèyman sa yo, epi l yon nonm total. Men frajilite a, 21 an detid, 14 an detid, pase nan dekonpozisyon. Pap. Gade, nou etidye anpil, se vre, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Lè n ap etidye la fragilité de l'homme, Apre gade, Jòb nan detrès li, l t ap pale sa, li di, Mais je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il s'élèvera le dernier sur la terre. Quand ma peau aura détruit, je verrai Dieu. Quand je n'aurai plus de chair, mes yeux le verront. Ou kapab konprann sa, il y a une espérance au-delà de la matière. Il y a une espérance au-delà des lois physiques. Il y a une espérance au-delà des choses matérielles, au-delà de belles voitures, au-delà de bèl kay, au-delà de bèl mausolées, au-delà de bèl mèb, au-delà de bèl kabann 3 etaj. Il y a une espérance au-delà. E jodi a nou menm ki lòm ki fè eksperyans avèk Bondye, nou gade tout bagay sa yo avèk deden, paske yo kòm des choses passagères. Mais malheureusement, nous avons parmi nous des hommes et qui sont fixés sur la matière. Nèg la se matyè sèlman l gade, l vle woule bèl oto, l vle gen bèl kay, sa sèlman. Men nou voye di mesye sa yo, nèg k ap woule bèl oto, nèg ki kwè nan bèl kay, n ap di yo kay la mèt te bèl jan w wè l bèl, lè lesyèl rele w, w ap kite kay la kote w te wè l la. Ou mèt te pake bèl machin, bèl, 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 bèl Toyota Land Cruiser avèk remote control. Ou gen dwa start li san w pa monte ladan l. Ou peze yon bouton sèlman, poup, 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 epi l gentan start. Lè lesyèl rele w, olèmen. Bèl machin, olèmen. Bèl kay, bèl kont an bank, bèl gazon, olèmen. Wi, ou pwale. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Ou menm k ap viv pou sèlman lajan kay, manje, jwe radyo, al nan match, al nan match, al sou teren, fè diskisyon ekip, konn non tout jwè yo. Vanite, vanitas, vanitas tum, vanite. Tout n'est que vanité. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, millionnaire. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, savant. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, ignorant. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, avocat. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, inspecteur. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, directeur général. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, président de la République. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, premier ministre. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, député. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, sénateur. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, chef de bureau. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, directeur d'école. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, directeur APN. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. A kèlke nivo ou te rive, ou oblije abiye w pou al rankontre Bondye la, paske l gon bagay pou l pale avè w. E gon bagay m vle di w aswè a, chak òm sou latè, li gon misyon pou l ranpli. E si chak òm gon misyon pou l ranpli, li gon rapò pou l bay. M pa konn ou menm lè Bondye w rele w, ki rapò w pral bay. M pa konn lè Kreyatè a rele w, lè w kanpe devan l, sa w pral di li. Gen nèg ki pral kanpe devan Kreyatè a avèk galil yo, avèk revòlvè yo, avèk fal yo. Prépare-toi. Gen moun lè yo ap rele l, li ka voye yon moun ale reprezante pou li. Men devan Bondye, syèl la pa antann reprezantan. C'est toi, c'est vous qui devez paraître devant le tribunal de Dieu pou al rann kont ki misyon w te gen sou latè. Nèg ki fè mezon dafè brikabrak pral bay rapò. Ou pa t gen dwa bay frè w lajan a enterè. Li nan yon tray, ou te dwe delivre l, men ou pa t dwe kase ponyèt li. Sa w pral fè a bonm sa yo, sa w pral fè avèk meday an nò sa yo, sa w pral fè a chèn an nò sa yo, sa w pral fè a pil radyo sa yo, sa w pral fè avèk videyo sa yo, sa w pral fè avèk papye tè sa yo, paske jan w te vini an konsa w prale. Gen moun ki tèlman bay lajan a enterè, enterè a gen konn monte 3 fwa manman lajan an. Li pa gen yon zantray pou l di lòt la l pase l pou li. Li ranje kò l pou l touche lajan toujou. Sa vle di moun k ap bay lajan enterè se yon sansi. E ou menm rale kò w nan sa tande. Fè ti komès ou degaje w, men pa kase ponyèt frè w, paske w pral rann kont. Tout nèg ki trangle frè l pral rann kont. E se pa devan tribinal lòm non. Ou konn tribinal lòm nan, li manke kanpe paske la raison du plus fort. Tribinal lòm nan, li manke chita paske nous avons des grands hommes. Gen nèg ki pa bezwen vin nan jijman, on kout fil sèlman l fè, tout bagay klè. Men devant le tribunal de Dieu, il nous faut tous comparaître. Ou pral parèt nan non w, ou pral parèt nan zèv ou. E lè w wè yo envante radyo kasèt, m ta renmen w konprann radyo kasèt la se yon imaj du jugement de Dieu. Radyo kasèt, videyo, tout sa yo se yon imaj du jugement de Dieu, paske tout bagay ou fè yo la. Gen moun ki trangle frè li, yo anrejistre vwa li la. E se tout eleman sa yo ki pral parèt devan le jugement de Dieu pou rann le jugement konfòm. Gen moun ou te bat li, li rele, li mande w padon, li mande gras, ou mare fyèl ou, ou ba l dènye kout baton an jiskaske w pete fyèl li. Il y a un Dieu qui juge. Il y a un Dieu qui voit tout. Il y a le carrefour de Dieu. Il y a la croisée de chemin. M t ap pale avèk yon jèn demwazèl yè swa. Pandan l te vin nan biwo m, m ap pale avè l. L ap rakonte m de mesye ki pran li al avè l, pati avè l. E yo rive yon kote avè l nan raje. Tou lè de mesye yo kouche li. Tou lè de, youn apre lòt. Blayi l atè a, epi kouche l atè a. Sa k te pi dwòl pou jèn fi a, li ansent. E se sa l t ap di m yè swa nan biwo m. Li ansent. Lè l fin pale avè m, m glase. Paske m se yon pè de fanmi. M glase. Lè l wè m chita devan l, m pa di anyen. Li di, an, ou pa di m anyen. M di m pa konn sa pou m di. E manman l, se lekòl manman l voye l. Ou pral imajine lè manman l resevwa nouvèl sa a. E n ap viv nan peyi Dayiti, lè w yon paran pouse yon pitit li al lwen, se tout li menm, se tout esans li. Gen de paran, yo tèlman pa gen kapasite sifizant, yo pa ka fè de filozòf, yo pa ka bay de filozòf. Nan goumen, goumen, yo resi bay grenn sa a, grenn filozòf sa a seche tout fanmi an nèt. E lè w ap etidye yon filozòf ayisyen, yon filozòf ayisyen, pi gwo jès pou l fè pou manman l, pou papa l, antèman yo pou l chante. Paske gen grenn filozòf ayisyen, pou l rive nan filozofi a, li gen ti sè l ki pa kontinye lekòl. Pou grenn filozòf sa a rive acheve, gen moun ki ret nan wout. Poukisa yo ret nan wout? Yo gen espwa nan li. Lè l rive, l a pase men pran lòt yo. Lè l rive, e malerezman pou nou, n ap di sa anpil filozòf ki la a, lè filozòf la sot andeyò, lè l te lekòl nan lekòl seksyon riral, lè l vin lavil, lè l pran frekantasyon lavil, li bliye si l sot andeyò. Li pa andeyò ankò menm. Li pito voye yon lèt ba manman l, li pito voye ekri manman l. Yo pa bezwen lèt nan men w, se ou k pou ale. Yo pa bezwen lèt nan men w. Li lè pou al andeyò, li lè pou al bwè dlo nan kalbas. Ou mèt filozòf, tounen lakay pou al bwè dlo nan ka, pou al bwè dlo nan krich, pou al bwè dlo nan kanari. Se vre, dans la ville de Saint-Marc, ou bwè dlo nan frijidè, rale pòt frijidè, diferan konpatiman, sa a se kote yo fè glas, sa a se kote yo pran dlo fre, men m kòmande w pou al lakay, anba pye kalbas la, anba pye sitwon an, nan ranyen mòn nan, nan lakou a, lè k mete w la. Ou te gen yon tonton ki te fè w kado yon rès tenis. Ou tande sa? E se tout pote kole sa yo ki rezilte an ou menm jodi a ki yon nèg byen kanpe. E m ta vle di w sa an fòm de repwòch. E m pral pibliye repwòch la sou tout teren an la a. M pral mande w pou di zanmi kote w la, pa bliye w dwe tande. Di zanmi kote w la sa, sa k kanpe bò kote w la, di l sa. Di l pinga l bliye, li dwe. Hein? Di l sa, tande, pase men nan kou li. Di l pa bliye, ou dwe. Gade l nan je pou di l sa. Di l pa bliye, ou dwe. Mwen menm, kòm m pa gon moun ki vin pase men nan kou mwen, m pase men nan kou tèt mwen, m di frè Telor, pa bliye, ou dwe. Mwen menm, m pa t ka met tèt mwen la. M gen anpil kout men. M gen anpil pote kole. M gen anpil konbinezon ki met ansanm pou fè m la. E lè m ap reflechi nan tèt mwen, pou dèt m konnen m dwe, gen lè m ap fè tout vi m ap peye. Paske gen de kote w soti frè m, gen de paran w pran nesans nan li, ki kote w t ap pase pou w rive? Ki wout ou t ap fè pou w vin sa w ye jodi a? Yon pwofesè de klas, les élèves à tes pieds, bâton la craie à la main, mande pou fè retwospeksyon, pou wè ou menm sa, lè w t ap al lekòl, kòman w te grandi, kote w te rete, nan ki katye w te rete, nan ki koridò w konn pase, konbyen kanal dlo w konn janbe pou al lekòl, lè w te lekòl, konbyen inifòm ou te genyen. Pou jodi a, lè w ap wete mete, pou ka fè yon retwospeksyon, ki moun sa? Pou ka fè yon retwospeksyon, pou pa gaspiye lajan. Gen de sentiwon w achte w met nan senti w, li twò chè. Gen de soulye w met nan pye w, li twò chè. Ou pa ka met tout lajan sa nan soulye. Ou pa ka leve w pral marye pou achte yon bag maryaj pou gwòsè lajan sa. Se pitit malerèz ou ye, nan mizè w soti. Ou poko gen kay, ou pa ka fè tout mèb sa yo kote w pwale, nan lwaye w ye, kote w pwale ak tout mèb sa yo. Nan bwote tout ap fin kraze wi. Nan bwote pye pantyè gen pou l rache. Nan bwote manch salon gen pou l dekole. Nan bwote vit kwafez gen pou l kase. Ou poko bati, kote w pral ak tout mèb sa yo? Ou pa gen kay. Ou poko gen kalbas, ou pa ka vann siwo. Ebyen, pa bliye aswè a, mes chers amis, nous voulons parler sur l'homme pécheur devant un Dieu miséricordieux. Sa m renmen nan Bondye a, li wè tout moun nan menm zye. Sa m renmen nan Bondye a, li nivle lòm nan. Sa vle di li mete lòm nan egal. Se nou menm ki met disprèt malad, ou pa yon konbran pou li. E jodi a nou tout ka wè sa, a kèlke depans ou ta fè nan yon fanmi, a kèlke envestisman ou fè nan yon fanmi, depi ou malad, ou ankonbran. Ou ankonbran pou madanm ou, ou ankonbran pou pitit ou, ou ankonbran pou katye a, paske se maladi ki met pye. E se sèl Bondye, an depi de tout soufrans ou, ou ka resevwa la visite de Dieu. Ou ka resevwa la visite de Dieu nan sanatoryòm. Ou ka resevwa la visite de Dieu lè w gen sida. Ou ka resevwa la visite de Dieu lè w tibèkiloz. Ou ka resevwa la visite de Dieu lè w nan chanm pou kont ou. Yo ba w asyèt pa w, ba w kiyè pa w, y anpeche aryè peti fis ou vin wè w. Men n'empêche que Dieu vous visitera. Sa fè aswè a, m ta renmen ou menm pou apwoche pi prè Bondye. Poukisa ou oblije apwoche pi prè Bondye? Paske lè jou nwa, lè jou solèy la pa leve a, lè jou lapli ap tonbe, l pa vle pase a, gen moun ki pap ka vin wè w nan lapli a, gen moun ki pap prete parapli pou vin wè w. Ou izole, ou nan yon kwen pou kont ou, pòt fèmen, ou la. Men le ciel va voye yon zanj vin wè w. Le ciel va voye l'une des puissances des cieux vin ba w vizit, vin pase grip la, vin pase fyèv la, vin pase tèt fè mal la, vin pase vant fè mal la, vin pase tay fè mal la, vin pase kolòn vètebral ki vle deloke a. Wi, un Dieu miséricordieux. L'homme pécheur, l'homme fragile, l'homme un rien. La Bible déclare, Dans le psaume 90, Moyiz, depi manman l te fin remèt prensès la, Moyiz, Moyiz elve dans la maison royale. Moyiz pa konn mizè. Moyiz pa konn privasyon. Moyiz pa konn mankman. Gon savan ki di, Moyiz resevwa une éducation aristocratique. Un grand de son temps. Men lè Moyiz kanpe kòm l'homme pécheur devan le Dieu miséricordieux, Moyiz debarase l, Moyiz dezabiye l de tout konesans li genyen pou l redwi tèt li. E lè w li Moyiz dans Épître aux Hébreux chapitre 11 verset 24, li di, c'est par la foi que Moïse, devenu grand, mais refuse d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Moyiz pa bezwen onè. Moyiz reste et demeure lui-même. Le fils de l'Hébreu. Moïse reste et demeure lui-même le libérateur promis. Moïse reste et demeure la défense d'Israël. En dépit de tout tit onorifik ke Moyiz ta genyen, Moïse reste et demeure le défenseur des Hébreux. E Moyiz rive yon degre, li dezabiye l, li debarase l de tout glwa. Dans le psaume 90, Moyiz kanpe devan Letènèl pou l di, Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération, avant que les montagnes fussent nées et que tu fusses créé la terre et le monde. Men l mete yo kanmenm pou l ka fè yon touso. Ou wè touso sa? Tout nèt sèvi. E m gen 5 konsa. Sa pa yon rezon pou m imilye frè m. Sa pa yon rezon lè l pale avè m pou m pa tande l. Paske pa gen pèsonn ki reyisi nan lavi a an fonksyon de kapasite l non. Gon moun ki te ba w pase. E lè m ap pale de Dye mizèrikòdye sa a, m ta renmen w obsève avè m nan kèk zòn, nan kèk milye, kote w ap jwenn gen de kote moun nan kòmanse sòl la, men l pa ka fè anyen ankò. Ou rive nan kèk kote, ou wè poto kay la kanpe konsa, li pa ka fè anyen ankò. Ou pa ka repwoche l de anyen, li pa neglijan, men se lavi a k pa ba l pase. Maladi pa ba l pase, operasyon pa ba l pase, fibwòm pa ba l pase, timè pa ba l pase, emoraji. Pandan m te lakay, epi m wè yon Pajero nwa parèt. Epi de twa nèg desann Pajero a. Yo di, sèvitè, nou vin kote w. M di, mesye, sa k pase? Yo di, vini, monte Pajero a. M monte Pajero a. Nèg yo ale avè m yon kote lwen, nan yon raje. E lè yo rive, yo di, sèvitè, men sa n te mennen w vin wè. Yo mennen m vin wè yon frè levanjil ki gen 11 pitit. E li fè yon vye sòl, li pa ka fè anyen ankò. Li bloke nan wout la. Gen moun se pa li ki ta vle ret nan lwaye a. Li ta vle kole menm yon sèl ti pyès pou l sot nan fèm nan. Paske nan men moun la fème kay la, se yon derespektan. Lè y ap vin mande l kòb la, yo pale fò, yo eskandalize l, yo joure, yo leve vwa, yo di y ap mennen chèf, y ap mennen leta, vin voye bagay li deyò. Si w wè ou menm ou gen kle, e m ta renmen w di Bondye mèsi. Tout moun ki gen kle, leve men anlè. Touso kle, kle, kle kay, kle chanm, kle machin, kle biwo, kle bifèt, kle! Chèf kle yo, leve men nou silvouplè. Ajans kle yo. Li mèt se yon sèl pyès kay ou gen, depi l gen kle. Leve men w. Hein, leve men w. Jouk ou menm tou twouve pèmèt gen kle. Gen moun ki pa gen okenn kle. Li pa gen kle malèt, li pa gen kle bifèt, li pa gen anyen. De bra pandye. Jouk ou menm tou gen kle. Jouk ou menm tou ka fèmen seri pou antre. Vwayajè ki an vwayaj, k ap dòmi sou sak pwa, k ap dòmi sou sak diri, k ap dòmi sou sak sèl, leve demen maten, pase yon ti dlo, lave. Tout moun ap lave je. Fè tout gras Bondye egal. Tout gras Bondye egal. Nou tout dòmi menm jan. Mèsi Bondye. Mèsi ce Dieu miséricordieux. Ou pa ka imilye m. Ou p ap kapab. Vye machin, se vye machin nan, ou ta imilye m avè l, lè yo rele w, ou oblije kite l kote w te wè l. Ou oblije parèt devan Bondye, nou li sa nan gramè, nou li sa nan istwa, les riches et les pauvres sont égaux devant la mort. Alò, pa bliye aswè a, mes chers amis, nou t ap pale sur l'homme pécheur devant le Dieu miséricordieux. M ta vle di w aswè a, Bondye gen konpasyon pou ou. Li konn kòman w ap viv. Bondye gen pitye pou ou. Li konn konbyen gout dlo k sot nan je w. Bondye konn konbyen fwa ou fè w wont. E Bondye konnen lè w sot la, ki kote w pral dòmi. Bondye konnen depi maten ou pa goute anyen. Li konn sa. Bondye konnen, gade, bouch ou amè, tèlman ou grangou. Men m ap di w aswè a, nous avons un Dieu miséricordieux. M vle di w yon pawòl avan nou remèt mikwo a. Ou menm ke yo pa konsidere, ou menm yo pa evalye w kòm moun tèlman w imilye. Ou gen bagay k ap pase nan fanmi w, moun lari gentan konnen l, men w pa konnen l. M ta vle w konprann aswè a, il y a un Dieu miséricordieux. Se fanmi w ki jete w la, se pa Bondye ki jete w la. Ou menm, yon madanm, poutèt ou pa ka ba l manje, ou deja tou pa gen madanm deja. Poutèt ou pa ka antreteni kay la, yo konsidere w, ou antre, ou antre, ou pa antre, ou pa antre. Ou kòm un rien. M vle di w aswè a, pa konsa Bondye wè l. Ou ofri yon amou ki tonbe atè. Men n ap envite w, ou menm ki pa gen okenn konsiderasyon, ou pa gen okenn bra k ap tann ou, k ap resevwa w. Men pa bliye aswè a, il y a les bras de Dieu. Ou pa gen okenn bra fanmi, bra kouzen. Se tande w tande w te gen moun nan peyi etranje, yo voye kasèt, yo voye sesi, ou pa janm tande non. Men m vle w konprann aswè a, il y a un Dieu miséricordieux. Gon Dye k ap panse avè w. M vle w konprann aswè a, gon tèt k ap panse avè w. Gon bra ki vle akeyi w. Ou menm ki nan kay la, malgre w nan mitan fanmi w, men sa pa anpeche w viv apa. Yo pa mete w nan koze yo. Yo pa antre w nan anyen yo. Se paske ou pa gen karaktè, ou pa gen diyite ki fè w la toujou. Men sa yo fè w, se kòmsi pou ta bwote. Lesyèl ap rele w aswè a. Lesyèl vle refè lavi w aswè a. Lesyèl vle di w aswè a, se lòm ki jete w, men se pa Bondye. Yo pa pote w sou kè. Yo wè w, yo wè w, yo pa wè w, yo pa wè w. Men m vle di w aswè a, gen yon kè k ap panse avè w, tande. Gen moun ki te panse lè l fè pitit, plizoumwen, menm lè tout moun pa ta vle wè l. Il ne conteste pas sans cesse. Il ne garde pas sa colère à toujours. Ou te fè l anpil bagay pou l pa ta resevwa w, men se Bondye l ye. Bondye pa toujou ap repwoche nou pou sa nou fè. Okontrè, l toujou vle nou apwoche. Pa gen yon grenn moun la ki ta vle apwoche vin jwenn Bondye, vin remèt chagren w, vin remèt nwi san somèy ou, vin remèt doulè w, vin remèt imilyasyon w devan Bondye mizèrikòdye sa ki p ap voye w jete, ki p ap imilye w, ki p ap vekse w. Menm si w pa gen kote pou dòmi, gen plas ka Bondye. Pa gen yon grenn moun la ki ta renmen vini, ou menm k ap dòmi nan yon kay pou kont ou, ou menm ki pa gen pèsonn vin dòmi avè w, si pandan lanwit ta gen yon dekonpozisyon, pa gen yon moun k ap pase yon alkòl, pa gen yon moun k ap parèt vin fè anyen, yo ka leve jwenn ou mouri. Vini. Vin regle afè w ak Bondye. Paske dosye w la, se sèl Bondye ki ka pale ladan l. Dosye solitid ou a, dosye imilyasyon w nan, dosye desepsyon w nan, dosye wont ou a, se sèl Bondye k ap pale. M p ap jwenn yon grenn moun nan aswè a k ap vin antre dans la maison de Dieu e ki remèt lavi l ba Bondye. Menm lè y ap joure, yo vekse w menm, yo denigre w, yo leve vwa yo menm pou fè w wè se avè w y ap pale, ou pa gen pèsonn.